Demwazèl, pale avè m non. Pale avè m, lage m pou m ale. Pale avè m, demwazèl. Lage m, madam. Madam, lage m. Pale avè m. Lage m, madam. Pale avè m, demwazèl. M bezwen al lakay mwen, madam. Pale avè m, pale avè m. Bonswa. Sa gen la, Rose? Sa gen? Pa dam sa ki rete l ap plede anmè. Poukisa w ap fè Magdalene konsa? Men se pitit mwen li ye. Kòman pitit ou a? Levanjil la bèl e l dous. Vin jwenn Jezi. Oh, gade yon demwazèl. Demwazèl sa, premye fwa m wè l nan zòn nan wi. M pral ba l levanjil la mwen. Ma sè, eskize m paske m rele w ma sè, m pa konnen si w gentan resevwa Jezi Kris nan lavi w deja. Poukisa tout kesyon sa? Ah non, paske mwen menm se travay mwen, se misyon m. Ou menm ki poko resevwa Jezi, se nòmal pou m vin di w èske w aksepte Jezi deja? Kilè w ap pale tout bagay sa yo la? Ebyen, se travay mwen, se misyon m. Ah men ou ap fè misyon kote? M pa kwè e tout moun ou ka sou pou kanpe pou. Oh, bon se travay mwen, ban m byen di w, ou mache legliz deja? Ah mache avèk bagay, ok, mache legliz ou pa, sa pa vin fè pou mwen. Sa w bezwen konnen? Waw, se premye fwa m ap pale avèk yon moun ya, m poze w yon kesyon, si w ap reponn, reponn mwen. Waw. Non, m serye wi. Ou ka pi serye pase m. Èske levanjil m ap ba w la, si w vle pran w ap pran l. E si w pa vle pran l, m ap ba w l jan m ka dwe ba w l la. Oh. M ta byen anvi pou w ban mwen jan m ta vle pran l. Wi vre? Ou poko konprann sa? M poko janm konprann sa. M ap poze w yon kesyon, m ap poze w de kesyon. W ap aksepte Jezi oubyen non? Wi ou non? An talè, ou pale la twòp avèk mwen la, m pa ka tande. Se tèlman bezwen djab la nan moman la. Krizòt mwen. M gen zonbi nan men m, zonbi Manou nan men m, chaje zonbi. M pa kisa m ta fè, djab la m bezwen pou m pale avè l. M bezwen djab la pou m fè ti pale avè l. Kisa m ta fè la? Èske se rele m rele l? Oubyen. Mwen menm, Se sa. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, yon peyi, m pa wè anyen pou m fè, m pa wè anyen ki enpòtan menm. Ha? Mwen menm tou rive, mwen menm tou kite koze m. Anlè, onè, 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 m nan kay la, m nan kay la. Antre. Oh! Manbo Cha? Sa genyen afè m? Poze wi. M pa konn de kilè m wè w non. Ah, ou sonje sa tou? Wi, m pa konn de kilè m wè w. Manbo! Anyen pa bon nan menm, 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 menm. Anyen pa bon, anyen pa ka fèt, anyen pa ka rete menm, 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 menm. M te ka son randevou avè w, m wè w pa janm vini, sa k pase? M pa janm vini, m panse bagay yo t ap byen pase pou mwen, wè gade kòman, wè, wè, wè jan m ye la, wè. M wè eta w, m pa gen anyen nan menm, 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 jan m wè sa w ka fè avè m la, jan bagay la ye, gade pou wè sa w ka fè avè m, pase m pa gen anyen nan menm, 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 nan moman la menm. Degaje w, wè, m wè, m pa gen anyen nan menm, a pye m ye la, m pa gen anyen nan menm, menm, voye m an fonksyon, mete m an valè pou m ka fonksyone. Ebyen ok, m gen misyon pou ou. Serye. W ap pot moun ban mwen. Ban mwen moun ki gen lajan. Yon moun? Wi. Bon, m pa konnen, depi w di m sa k nan ide w la, depi w di m li mwen menm, depi m ka jwenn lajan pou m fonksyone, mete m an valè. Ban mwen moun epi yon malèt lajan. On moun yon malèt lajan? Ya. Manbo cha! E ou l ye? Ay bobo. Ou genlè pa renmen Jezi. Jezi renmen w. Pouki w pale la tout tande nèg ou. Gade pastè sa ou ka pale. A m ap pale avè w fi petèt wi. Pale. Èske w p ap aksepte Jezi? konnen m pa konn ki jan de pastè. Ou konnen ki jan de pastè? Wi, valè pastè ki nan zòn nan. Valè pastè ki konn nan zòn nan? Wi. Ebyen m konn sa w mache fè, tande. Mwen menm wi. Pran pòz gwo palto, gwo vye bèk, soulye w byen long, kòl ou menm nan vire dèyè tèt ou, chapo, w pa konprann nan. Se moun sa yo m bezwen. Se moun sa yo w bezwen. Kounya la, ou panse m ka pran nan ti presyon yo? Ah, presyon m ap bay? Se wè w wè w pa konnen m. Ah, m ap fè w kite frekan tande. Ou ka repete sa w te di a ankò? Ou ka repete l? Sa w te di a ankò? Ou pa di mwen? Demwazèl, ou jèn anpil tande. Ou wè depi m pale avè w, ou wè kèlkeswa moun ki di kisa m ap fè nan kanton an la, nan zòn nan la, l ap pase oke. Ou mèt ale. Oke? Pa di a menm! Se wè w wè m pa konnen m. Sa nou fè bouch li di la? Li di li pale de mwen nan zòn nan, pastè. Ey, m pap ba w manti tande demwazèl, fò poze tande. Wè mwen vyann ou woule anpil. E si w fè m nève, m ka al an Afrik avèk ou. Se sa, dat nou pale m de li, m resi rankontre avè l. Mwen nou menm nou bò isi a, m tande nou pale anpil mal de mwen menm, tanke pastè. Ok, ou se wè ou pa konnen. Se wè ou pa konnen. M ap kite w la, e fò m ap jwenn ou kanmenm. Mèt poze w. Vin jwenn Jezi! Jezi renmen w! Se sa yo renmen lè m ap di a wi. Kote, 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 m bezwen yon bagay la wi. Ban m fè zòn sa pito, paske zòn sa gen plis moun. Vin jwenn Jezi! Ah papa ban m poze m. Pa menm gen anyen sou mwen menm nan, ban m poze m. Chaje. M gen lontan m pa wè Woz nèg makrèl mwen wi. Bon kote m pral wè moun sa yo la. Manou li menm se lè l sot nan lari m konn rankontre avè l. Chaje. M sonje dènye fwa m te wè l, lakay li m t ale l te malad. E l te malad byen mal. M pa konn sa k pase kounye a. Si l pa mouri. Ey fi sa tèlman bat mouda l se yon lòt bagay. Tèt chaje. Oh bèl ti pitit mesye, li genlè tris menm. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye cheri? Mwen byen wi. Ou anfòm? Kòman m wè w tris, sa k pase? Kòman w fè tris konsa? Ah talè yon vye pastè m sot rankontre la, m pa santi m alèz menm. Pastè? Wi, m tande pastè, fè wè pou ta wè moun sa pou ta wè èske se vre. Kijan de pastè? Kijan de pastè? Ah, yon vye pastè, depi m konn tande y ap pale de li. M potko janm konnen l. Se talè a la m sot resi rankontre avè l. Depi w wè l w ap gentan konn se li. Li toujou gon vye zèl vès sou li. Sa vle di se mouvman pastè a ki fè w nan eta jan w ye a la? Oh, e jan l fè a bon mwen m te fin byen kase met nan men l. M ale, apre sa m retounen, m pa menm konn lè m al kote l. Epi m tèlman ap vin souriyan la. On bagay m ap eksplike la, epi se konsa m tou wè w la, epi m di kèt, m tou panse, pandan etan m wè w la la, m panse m pral tou fè yon gwo amitye avèk ou wi, depi lè m wè w la la. Non, tèt chaje. Men ou genlè prese anpil, m santi w vle ale cheri. Wi, m pa ka rete ankò. Men pandan se tan m wè w tris konsa, ou pa ka ban m nimewo telefòn ou? M pa gen telefòn. E pa pou anyen non, lè m di w sa, kòmsi petèt omwen. Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen. Genlè se yon timoun kay paran w ye. Wi, egzakteman. M santi sa, enben, m pa gen pwoblèm. Kòm m wè ou santi w prese, m santi w pa ka pale ansanm, anpil ansanm avèk mwen, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. M ta swete kwaze avèk ou pandan m ap mache konsa, m ta swete kwaze avèk ou ankò, wi. Enben, pa gen pwoblèm. E pa yon pwoblèm, cheri? Non. E pa gen pwoblèm, non? Enben, ok. Mèsi, mèsi, mèsi. Veye w avèk vye pastè sa. Mesye pastè, ou di m wi. Oh, on vye pastè, men yon longè tchezèl. M ta swete se sa k bon an, m pa ta swete sa ki pa bon an. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Enben, mèsi pou pasyans lan, wi. Enben, ok. Dakò, dakò, dakò. Mesye. M di m ta kwaze a pastè, m ta kwaze a pastè sa. Chaje. Kòman sa ki sa wè sa? M ta swete li pa rankontre avèk vye pastè sa, e nèg sa tèlman mechan. Si l rankontre avè l, jan m wè l ap pale an gran la. M di, pastè a byen kontan ansanm avè l, wi. Antouka. Antouka, fò m fè yon jan pou m al wè Manou, wi. Si m pa janm wè vye makrèl sa. Vin jwenn Jezi! Ti dam sa, Jezi renmen nou! Ti dam sa, m pral pase chagren an pou li, wi. Misye, m ta renmen kwaze avèk li ankò. Paske li m te pase ti bagay. Pastè a, mesye. M kwè li ka rele, m pa kwè. Ey, frè, Oh, sa fèt? Sa gen la baz la? E Ayibobo, wi. Oh! Ayibobo! Wi, fòs pa m gentan di w ki m konn kiyès ou ye. Sa k pase? Ah, ok. Ah, Ayibobo, eh, eh. Tande non. M salye w. Ah, monchè. Si wout, si wout, m tounen, tande papa. Eh, m pale avè w. Yo, zanmi m, pa mache dèyè m lan, non. Ban m pale avè w. Pa mache dèyè m lan, frè m. Pa mache dèyè m, zanmi m. Wè la, mwen menm, eh, ban m pale, frè m. M ap pale avèk ou. Yo genyen, men. Wè la, gon grenn bagay m pral di w la. Sa k di w vin nan kanton an la? Kanton sa la? Wi. Pou ou li ye. Se pa sa, paske mwen menm. Size, size, size. Ou pale twòp, monchè, an. Ou pale twòp, men. Ey, ey, gason. Yo, sa misye genyen, mesye? Gon bagay k ap swiv ou, wi. Ah, sa, ok, pa di m sa w ap di, sa w ap di. Sa pale. Gon bagay k ap swiv ou. Di m sa w ap di m lan, m tande. E pastè, e? On pastè, e? Sa ke m di w, Ayibobo. On pastè, e? Yeswa, m te wè yon malfektè, yon zonbi, sa, bika se ou menm, non, papa. M ta swete se sa k bon pou ou ye, ou tande sa m di w? Gason, ban m di w, ban m pale avèk ou. Ou wè sa k fè m pa vin ba w levanjil la, menm jan m ap bay lòt yo, e paske m gentan wè ki jan de moun ou ye. Ok? Sa di ke m pa konnen si m ka fè ekip. Ekip? Wi, paske m wè ou gon fòs ki fò. Ah, monchè, alò w ap pase wout pa bwa, w ap di m yon pakèt bagay, sa a? Ban m byen di w. E sa pou w di m wi, zanmi m? Ban m byen di w. Se? Mwen gen yon travay ekstrawòdinè m ap fè nan kanton an la. Mwen menm, depi moun nan se yon moun ki menm jan avè m, m gentan wè l. Paske yo pa konnen m. Bon, m ba w yon sekrè. Gon bagay nan zòn nan m ap regle la. Gon dam, bon, m pa menm bezwen nonmen non l, m kwè si w konnen l. Gon dam nan zòn nan la m byen avèk la, kote l la m pral la, ou pa konnen l non? Mwen t al kote l deja. Kiyès se kòman yo, bon, fè sa w ye. Kòman w rele l? Kòman w rele l? Bon, kòman w rele l? Bagay? M pral ba w non an wi. Èske mèt moutre w yon bagay? Kòman w rele l? Kòman w rele l? Ou pa konnen l monchè, fè sa w ap fè monchè, m ale. Oh! Aye ki bouye monchè, a? Ayibobo. Ayibobo. O lò nou ye? M panse se bon w te ye wi. Ban m di w. Sa k genyen frè m? M pral montre w yon bagay, pa fache non. Pa pè non. Oh! Oh! Se pwisans sa sa. Ah monchè, menm lè w pa orijinal la monchè, ou gen nan men w. Ayibobo, menm lè w pa orijinal la, mwen menm pandan m pa orijinal la, m pral montre w tou granmoun. Ok! Yes! Wè granmoun nan? Wè li? Frè pa m, ou wè nan zòn nan la? Nou nan zòn nan. Ayibobo. Ayibobo. Mesye, mesye. Ban m di w yon grenn bagay. Nou nan zòn nan la. Pa janm konnen, pa gen moun ki konnen sa m ap fè nan zòn nan. Ok, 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 ok. Mwen pa di w, m pa preche w levanjil la. Paske m gentan konn se kolonn nou ye. Yes. Ou konprann? Ou konnen malfektè konn malfektè parèy li. Moun de byen konn moun de byen parèy li. Ok, ok, ok. Ou konprann? Men nou menm n ap fè bagay ekstrawòdinè. Yes, lè di m pastè a, m kwaze yon ti dam li di m pastè, mwen panse se bon sa m konnen an, bon jan pastè m konnen an menm. Ou sot kwaze yon ti dam talè a? Pwoblèm, wi. Ki sa l di w de? Ah, m pa pale w menm, n ap gentan pale, n ap gentan pale. Kote w pral la, Chama? Monchè, kot, bon, fò ou te konnen mwen, kot Chama m pral la menm. Chama, men Chama, se Chama ki ban m ranpli misyon. Seye, seye. Pa pale, seye koze w. N ap pale, tande? Pa pale, pa pale. Ok, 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 ok. Bon bagay. Yes. Rèd! Ay, ay, mesye. M bon nèt wi, mesye. M bon nèt wi. Ok. Madan Chama, manbo Chama dirèk. Sa misye konn fè? Misye gon fòs sou li tou wi. Bon se nèg sa yo m bezwen. Enben se la nou pral fè batay la la. Se kounye a batay la pral fèt nan kanton an la. E moun yo ap pèdi, fòk yo pèdi wi. Moun k ap fè pòz yo levanjil yo. Yes, m jwenn avèk moun mwen an. Tout moun sa yo ka al an Afrik. Li gen charite. Oh, li satisfè m ak gras li. Li bon. Oh, bon, mesye ap vini. Nou rapwoche. Bonjou mon frè. Bonjou mon frè. Oh, kòman nou ye timoun? Nou anfòm gras a Dye, ou menm? Nou anfòm wi, sa k gen la? Nou la wi. Nou gen bagay pou mwen la? Wi. Sa k gen la menm? E alò, eskize nou, wi. Nou pa konn si w deja resevwa Jezi kòm sovè w. Resevwa kisa? Jezi. Jezi? Retounen, sa w di a, retounen ankò m tande. Nou pa konnen si w resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Paske deyò a pa gen anyen ladan l. Oh! Deyò a pa gen anyen? Non. Ah, men kòm nou se sou wout la nou ye, eskize m, m fon ti pase m kite nou wi. Deyò a pa gen anyen non, mesye. Kòman pa gen anyen, kisa? Pa gen anyen. Aksepte Jezi pito, l ap bon pou ou. Jezi renmen m? Jezi renmen w. Ah, bon Dye, mesye. Pran Jezi non, l ap bon pou ou wi. Kounye a la, Jezi n ap sèvi? Wi. Oh, sa kèk nèg nou wè yo soti la, kote Jezi? Valiz sa, valiz sa petèt se pa sèvyèt nou ki ladan l. Menm wè nou kenbe l nan men nou an la. Ok, se sa. Se sèvyèt nou ki ladan l wi. Trè byen. Jezi renmen m. M ap priye pou ou, monchè. Priye pou tèt nou, priye pou tèt nou, priye pou tèt nou. Menm granmoun mwen an la, l ap priye pou mwen. Ok. Priye pou tèt nou. Sa pa ka sove w anyen non. Sa l genyen? Si w te gen yon liv sa oubyen yon bib nan men w pa kwè l t ap pi bon pou ou olye de mouchwa sa, sa mouchwa sa ka fè pou ou? Oh! Jezi, Jezi, jan Jezi renmen nou an, e konsa Jezi renmen m tou wi. Konsa l renmen w tou konsa? Jezi la wi. Bon wè, men Jezi m nan, wè, bon, pou nou menm, kot Jezi nou an? Mon frè, m konseye w pran Jezi pito. Kote Jezi pa nou an, men pa m nan, kote pa nou an, kote li? Se li menm nou rele. Jezi pa nou an, li anndan nou, anndan nou li ye wi. Ah, e pa m nan deyò. Li deyò? Pa m nan sou deyò. M konseye w pran Jezi pito wi. M ap priye pou ou, sa w fè a ou pa konnen. Priye pou tèt nou. Mache non, mache. Mwen fè mwen pa ka mache a. Jou t ap pale. An, ou genlè panse lè m potko vle pran w lan, ou genlè panse se gwo fanm ou te ye konsa. Konnen. Gade kounye a, nou sezi bagay yo. Vire non, vire, vire, vire. Sa panse ou te ye la? Sa panse ou te ye? A kounye a la, wè ou met tèt atè devan m la. Ou panse piyay m t ap bay? A lè m potko vle pran w lan la, ou panse piyay m t ap bay? Anben, ann serye non. Men kounye ou pa ka fè anyen la. Mwen ba w chama! Vire. Wè ou menm, m p ap ba w manti la. Imajine m pa imajine la kisa m pral, ki bèk m pa fè w tounen la mwen menm. Ki bèk m pa fè w tounen. W ap ranse, ouvè kò w, bagay, en, enben, men kounye a, men reyalite a wi. Men w la wi. Se wè yo wè mwen. Yo pa konnen mwen. M sezi bagay konsa. Mache fanm nan. Mache. Jodi a, m ap tèlman fè w mache jodi sa, jodi a la. W ap sezi wè bagay konsa. Sa w panse? Sa w panse w te ye la? Mache de fanm nan. A bon kanpe, mache de fanm nan. An, w ap ranse, ou fè kò w nan kanton an la, di se kisa? Sa k pase? Hein? Wala. Wè m pral fouye pen ti tèt la anba pye w la, w ap wè. Met plizyè anba pye w. Mache de fanm nan, mache de fanm nan. Mache de fanm nan, an, kisa? Sa w ka fè? Mache de fanm nan. Mache de fanm nan, mache, mache de fanm nan. Mache de fanm nan, mache, mache. Mache, mache. M ap ranse a. M ap ranse, w ap ouvè kò w. Fò w swa fò w. Se pa ka rache. Konprann? E plizyè fanm. Mache de fanm nan. Di w ap pase non. Di w ap pase, di w ap pase non, non. Di w ap pase. Ouvè bouch ou pale. Sa w panse yo piyay m ba yo isi a la? E fè kò w, mwen menm, e se la, ki sa k pase? Sa k genyen? Se mwen, se mwen menm wi. Se wè wè mwen, yo pa konnen mwen. An, e piyay m ba yo nan kanton an la. E pa sèl mwen m ap pran non. M gen lòt moun m pral pran ankò wi. Mache, mache. Mache devan m nan. Mache devan m nan. Mache devan m nan. Mache. Mache devan m nan. M ap pran se a la. Jezi anndan yo. Men Jezi anndan yo. Ou nèg wè sèvyèt yo ki nan. Monchè, m pale twòp, m pale anpil ansanm avèk nou twòp, tande. Pandan Jezi nou an anndan nou an, kenbe sa nan men nou. Non l se Letènèl dèzame, li la pa gen sèl li k merite louwanj. Li. Senyè. Li kreye syèl yo ak tè a san yo pa manke anyen. Li kreye lòm avèk imaj li. E l ban nou pouvwa pou n mache sou sèpan, mache sou Satan. Li te la avan letan. Li ban mwen fòs pou mwen loure li, fòs pou m onore li. Jezi m nan se Senyè.